M ap gade kelke moun kap fè rara sou rezo sosyal yo ki al chèche an ti pos ke m te fè an 2019 sou 1è dan nan, ozmi la sèn vil peti frèr. <laughs> e mi m diyo, gadon sèk de ti blof ki panse o ka panike tete. Nan, se paske an pil nan nou son pa kate sèrvelé, sèrvel bou kanè. Ou m an pren, paske an pil nan nou, nou panike ! En plus, nous avons tenté d'ajouter un petit détail sur T.T. C'est parce que nous ne pouvons pas, nous tellement qu'on n'est pas clés, nous pas droite. nous avons killer T.T. qui est arrivé son prochain ou bien nous même. Et bien, nous avons tenté, mais c'est typique. C'est moins de réalité, lui, Pas prendre samedi 2017, 2010, 2019, 2020, 2021, pour venir faire diversion. venir prendre ça pour faire aujourd'hui. Vous comprenez ça, vous Parce que moi-même, c'est qu'on s'amie, ou pas Jacques Lafontant? Ce n'est pas comme si j'avais supporté dans le sens que je me disais « Monsieur vini je commencer à garder monsieur. » Je ne défends pas défendre le pays d'Haïti. Tadi, quel que soit le nègre qui a une idée, qui veut avancer, ou après commissaire pas Monsieur Fonbé, ah Je sous très apprécié. Parce que monsieur, dans tête ko la l'organisation dans les il a lancé un programme qui est le métier PAM. Un métier PAM. Eh bien, ça veut dire que programme ça, la paix des femmes yon qui sont prison, leur app sorti pour yon soient en métier. Et je crois que Mme de Saint-Georges a un programme comme ça. Peut-être c'est parce que ça n'a pas de bon, tout impliquer. Ça, il faut apprécier. C'est-à-dire, le monde n'a fait ça que bon, moi, félicite el. Mais koul cool, il fait démagogie, m'a dénoncé. C'est ça que force moi. C'est qu'on s'amie. Ça veut dire que le là, le monde n'a pas tant de à la réflexion. Yon pense que Wos mi la te kapab util nan nouvel Haiti ya. Men lom vin konstate se manje la bouske m jan lot yo. Mwe te pie m bakote moun konsa. Se mwe ete te, te konsa miye. Eske m pa gen tan, alman de yo. Tout lom de kon ap pale, bien de yo, bien frota ave yo. Eske m de kon manje la ajan yo. Eske m de kon fiche gaz. Gon pa ket val para pou wos atakem la. Yo manje an pil fiche gaz moun sa woi. <laughs> Mange la ajan yo woi. Mande yon la de, bo mande yo. Maman teriyel telus malad si yo pa ofri msupo si mpa refuze. Mande yo. Mande yo. Mande yo, oui. Maman teriyel telus mouri si yo pare le ed, m ofri m ed. Mdi yo, grasa Diyo Gras dieu, m kapab. Eti ba ekon kajere. Mande yo. Sou pat konen, mande yo. Man, man bloufe. Sin pat konen, mande yo. Al, kwa moun ta fe dim? On a parlé constant de VIA, on a parlé comme ça. On a fait des bêtises, Assumez des uh -huh. bêtises. Uh -huh. Assumez des bêtises. Oui. Uh -huh. Parce que nous ne pouvons pas traîner le peuple là, nous avons parlé du peuple. Tout le monde dit même mêmes choses. Tout le monde dit même mêmes choses, a parlé du peuple. Je ne peux pas dire le sous-groupe, yo, ne peux pas dire radio. Mais les amis nous ont dit, nous fout les méchants. Depuis 1986, nous avons enterré le peuple là. Nous comptons tout ça pour nous faire, pour nous sortir. On problème leadership. Tout le monde a boumé pour le leadership, c'est un coup de vent. Tout le monde a besoin de chefs. Men nou pa jom mwen populasyon kap soufri. Nou pa jom mwen yo, nou pa jom ponseyan avek yo. Vende jan vye nou mete yo nan la yo, mwen pa chanbliye sa. Yo kompe tout bagay. Yo, pre, yo pren bal. Yo tue yo, gen ki nan prizon jusqu'a prezon. Gen ki moun ri, mwen fom yo apase mizè. Nou pa jom ponseyan avek moun sa yo. Nou pa jom ponseyan pwene ke nou menm nan bien viv. Se yo kap pren bal nan la yo, se pa nou, se pa pitit nou. Se pa nou, se pa pitit nou ka pren bal, se yo ka pren bal. Se yo menm ki nan la bou sentinyan ki pa ka manje. Nou pa jom pa sa afek moun sa. Nou pa jom prekonsens onjou pou nou di tan dat nou, nou nan fe politik nan peyda iti ki sa nou foute itil nasyon an. Nou pa jom prekonsens onjou pou nou di ki sa nou foute itil nasyon an. Nou reten nan batan antre nou. Nou pa jom vle meten pou nou di halte la nan touti repit yo. Pou nou di un fwa pou touti nan meten nou ansan pou nou sove nasyon an. Mm -hmm. Ki ye, ba, bon, ok, an pou egzap. Ki ye se? qui va comme si mais mettez dans 100 mon sauver nation ça dit l'autre dont comme ça à parler au oh, moins ou fait mon no minimum crédit ou dit bon t'as semblé dame ça li sous bon voile sous bonne direction en garder et eh, même sur écran la première dame dans sur écran oui vous comprennent <laughs> soirée elle là on oui elle met la wapalme, première dame li ça fait me télé première dame gardez full sécurité la marche dans pays attendez bien Sa diri, mwen mpaka koun yo ekip ti, ti, ti blofe, kap fè diversyon. Oui, se mwen te di sa, oui. Nde ou peyi a bezon plujer fèm te kou ozmi la, debi 2019 nan epok sa. Aron, si par exemple ou tap fè peyi, se kon, mwen mpaka doun paket diversyon, mpogi be moun yo, se kon mkwa si jovenel te la sa da pi bon. Se jovenel ki federe jenef, oui. Se jovenel ki dako, oui, la federation de gang nan peyi ya, oui. Se jovenel avan alel dou, oh, se pa mwen te problem nan, non ? Se moun map ki te yo, apay yo. Koun yo paket neg avin fe literatü avèm, o, oh, ne detouye jovenel, jovenel, e kom kwa? Si jovenel te la, sa tap pi bon. Nou bezon chanje diskou sa yo. Le neg avin yo, koun ya, neg tap kou ide jovenel pou lame, yap mande pou lame ki lame. Kisa jovenel te kite nanmen lame ya? Jovenel kreye lidil pralvoye lame, nan de gwen neg sa vyen, a kisa ak zon yo, Qui martyrisait, je venais de achete bou la me. Sa ou te acheter pour l'armée. Ça a été mais au dernier ça a été utile, paysa. C'est parce que nous devons les respecter la loi, oui. C'est normal comme citoyen, nous on a créé l'armée. Ils ont posé des questions sur la meilleure fonctionnement. Pour bon bons là, m'écraserz au, j'en saute dans le temps pour que ça soit dérangé. Vous n'avez pas une petite rumeur sur les réseaux sociaux, monsieur. et messieurs. Parlez véritables paysa. Se pa diskou sa pepl la bezwen pou l'instan. Se kom kwa, si jovenel te la, sa da pi bon ki kote. Bo se pou pa bon yo tap kou y de el. Kou n'y aval pa dvin yo fe pi mal ke jovenel toujou. Me a paske sa tap pi bon, pi bon ki bo. Oh oh. Se, sepan den jovenel la, oui. Gang pren piye konsan an pe, ya oubliye sa ou men. Se pou sa men yo tap kou y de el, oui. A ah, mwen mèm, final mè yè vèk bou mba nou, baske nou gafè vie tansyon tchouè mwen.